Abiye menm jan. So, m pral ba yo kenbe. Lion. So, m pral ba yo kenbe Lion. Li ap bon bo. Nou wè kòman li la, li gen anpil lanmou pou manman l. Li jis rete konsa li bo. Beso a manmi. Mwa. Mwa. Ouf. Ou ap bo m, w ap chire cheve m. Tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Pou mwen, bò kote pa m, mwen anfòm avèk Jezi. Jodi a, m pote yon lòt ti videyo pou nou, nou kwè sa pa rapò avèk tit lan. Avan menm ke m rive pi nan videyo a, se toujou yon plezi pou mwen pou m di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne avèk chanèl la, ki kite yon kòmantè pou mwen, mwen di mèsi e byenveni tou avèk ou menm ki fenk tonbe sou videyo sa, se videyo sa ki rezon k pral fè w abòne, nou di w mèsi e byenveni. Jodi a, videyo m pote pou nou jodi a, nou kwè sa pa rapò avèk tit lan. Rezon sa ki fè nou klike pou n gade videyo a. Si w poko abòne a chanèl la, abòne, peze ti bouton wouj la pou w ka jwenn notifikasyon lè m poste yon videyo. Ok, avan menm ke m ale nan videyo a, m ap voye nou abòne ansanm avèk yon chanèl pou mwen silvouplè, ki se Afrodolph. Afrodolph li gen tout, tout, tout bèl videyo de cheve. Ok, de cheve natirèl, jan nou wè cheve m nan, li w ap ka jwenn bon tretman pou fè pou cheve natirèl ou. Nou ka wè cheve mwen trè natirèl, mwen swiv anpil tretman. Ok, se vrèman bèl, nou wè cheve mwen vrèman bèl. Li pale de anpil bagay, sa se cheve natirèl mwen. Nan sou chanèl sa, n ap jwenn anpil bèl bagay pou ou menm ki gen cheve natirèl, ki se Afrodolph. Pa bliye abòne ansanm avèk li, pase wè l, ba li love lan, epi di se Manmi Lia ki voye nou. Pa bliye fè sa, al jwenn li timoun, se anpil bèl bagay. Ann ankouraje yo, fè sa, nou p ap regrèt. Ok, m ta di nou ann ede lòt, youn ede lòt pou n ka avanse, paske se trè, trè bèl bagay. Ok, ann pa, epi tou m ap voye nou abòne ansanm avèk Image Peter, ok, l ap fè yon bon travay, abòne ansanm avèk chanèl li a, ou p ap regrèt. Li gen yon chanèl YouTube ki se Image Peter. Ok, mes amours, ann pase ansanm avèk videyo an. Videyo an ki sa li ye, mwen vin esplike nou, mwen vin rakonte nou yon istwa de limyè sa ke mwen achte an. Epi tou, m ap di nou plis rezon ki fè mwen achte limyè a, sa k pouse m, ki fè mwen achte limyè a plis. Se sa k fè yo di w lè yon moun ap pale w mal, depi yon moun pale w mal, li fè w avanse plis. Lè yon moun ap pale w mal, ou jis avanse plis, se yon reyalite ke li ye. Ok? Nou tande ti bri, pa okipe nou, jodi a mwen prete chanm li a. Nou prete chanm baby li a, nou ka wè sa, se jis, se chanm nan, se lè m nan chanm sa mwen ka fè videyo, pa tèlman gen bri, e sa k fè se nan chanm baby li a mwen wè mwen fè videyo, e depi se videyo ke mwen ap pale ki se, depi se istwa, n ap toujou wè mwen vin nan chanm baby li a. Oh, m pa konprann tèt mwen. Ok, mes amours, ann antre ansanm avèk videyo an. Videyo an ki sa li ye? Se sa k rezon ki fè mwen plis achte limyè lan, se paske mwen te jwenn anpil kritik sou chanèl lan. Mwen santi, m pa santi m fache ni anyen. Mwen pa fache ni m pa wont, men ou konnen lè yon moun di w yon bagay, moun nan plis ba w yon kouraj, moun nan plis fè w fè yon efò pou w ka fè sa w ap fè an. Yon moun ki te di konsa, oh, mwen te ka gade videyo w yo, e men videyo yo pa gen ekleraj, e ou jis ap fè videyo, videyo yo vrèman nwa, yo pa gen ekleraj, bagay, ok. Moun nan te vrèman pale mal. Mwen te efase kòmantè sa, epi tou mwen te pran plis fòs, mwen te di mwen ap achte yon limyè, menm lè se pa avèk kòb YouTube, m ap fè tèt mwen plezi, mwen achte yon limyè, epi tou mwen te jis fokis sou sa, mwen achte, sa k fè mwen achte limyè lan. Sa m ap di nou, mes amours, lè nou wè n ap fè yon bagay, pa okipe moun k ap kritike w. Ok, lè yon moun ap kritike w, li rann ou avanse plis. Lè yon moun di w yon bagay mal, ou jis avanse plis. Lè yon moun di w yon bagay ki mal, moun nan pèmèt ou fè plis efò. Se sa k fè w ap toujou jwenn moun k ap pale moun mal, yo toujou, moun, depi se yon moun k ap pale moun mal, w ap toujou jwenn moun sa toujou, se pa paske li bon, men li jis la pou l fè kritik, li jis la pou l kritike. E mwen menm, mwen se yon moun, lè yon moun kritike m, mwen fè plis efò. pou sou kritik ke w fè ou ban mwen an. Mwen pa pral fè l, m pa pral fè w wè, paske m p ap ka fè w wè, ok? Men, m ap panse avèk sa. E moun sa te di m sa kèlke, bon de twa, sa ka gen 2 ou 3 mwa depi moun nan te di m videyo w yo pa gen ekleraj, w ap fè videyo, si w pa ka fè videyo, pa eseye fè videyo menm, m ap fè makak. Ok, so m byen kontan li te di m sa, epi mwen te panse avèk achte limyè lan tou, se paske m potko wè l, m pa t chwazi achte l sou entènèt, paske pafwa m achte bagay pou baby Lia sou entènèt, li pa rete m nan mwen menm, mwen te jis mete yon zanmi m ki se Young Film, e li gen yon chanèl YouTube, m ap mete non l la pou nou ka abone ansanm avèk li. Se bon bagay, se li menm li te eseye chèche l pou mwen. Epi li di m konsa, li jis rele mwen, li di m konsa li wè limyè lan pou m al dèyè l. Men mwen te gen kòb sa la, mwen te jis di kòb sa li la. Se jan videyo yo trè lèd. Mwen te ka gade yo, men ou pa gen ekleraj. Cheri, mèsi, mwen swete w gade m kounya. Paske mwen gen ekleraj. Pa okipe nou lè nou wè yon moun vin sou YouTube, li gen kamera, li gen limyè, li gen mikwo, li gen tout bagay. Pa okipe w, ou ka genyen tou, w ap rive tou. Sèlman pa fè wè. Ok, lè w fè wè, lè ou di konsa mwen wè entèl achte sa, mwen pral bat pou mwen achte l tou. Lè ou vin nan yon pwoblèm, oubyen w te gate yon bagay, oubyen w te gen yon kòb ou te achte l pou te fè wè, se ou menm k ap wè l. Moun nan p ap wè sa. Jis fè yon bagay lè ou rive nan lè w, lè ou santi w ka fè l, e lè sa pou fè l. Mwen menm se konsa m ye. Si se yon moun panse w pral pale, se sa paske w pral pale, ou pral wè m pral vini sou YouTube la, paske nou gon pwoblèm ankò, nou pa renmen lè moun natirèl. Nou pral wè m pral monte sou YouTube la pou tèt nou menm, m pral pran yon gwo plim zye, m pa menm ka ouvè zye m, mete yon pil fo cheve, m gen fo cheve. Mwen gen grèf natirèl, mwen gen perik natirèl, mwen gen perik frontal. Men, si m santi se natirèl m ka vini, m ap vini. Nou konprann? M ap vini, sa k pase, nou pa renmen moun natirèl. Depi nou wè moun nan natirèl, nou pa enterese gade l, nou di moun sa pa bèl, nou di moun sa sesi, nou di moun sa sela. Non, nou sipoze renmen moun ki natirèl lan. Se pou nou te wè m te vini la, avèk yon gwo plim zye, m pa ka fèmen zye m, m pa ka ouvri zye m, m te yon longè plim zye nan, epi tou gwo fo, m mete fo zye, epi tou mwen mete fo cheve, tout bagay. Se lè sa nou t ap santi nou pi byen, ok? Se bon, se sa. Lia ap kriye, yo pote Lia pou mwen paske Lia ap kriye, nou wè sa. Mwa Lia te abiye menm. Yeah! Mwa Lia te abiye menm jan jodi a. Lia jis ap kriye. Mwen te konsa jodi a deja, timoun. Mwen te sòti. Epi mwen di konsa, ban m tou pote ti videyo an pou nou. Men Lia te penyen chou, sa chou Lia gentan gaye, gade. Lia te gen chou nan tèt li. Liyou, chou Lia gentan gaye. Oh, menm bagay Lia sòti nan pye l. Ok, mes amours, se konsa, nou sipoze renmen moun nan lè li natirèl. Mwen menm avèk bebe m nan la, nou trè natirèl. E manman? Sali marenn ou yo. Èske l sanble avè m vre? Wow. Gade pitit. Chet! M santi m ti sòm lè m ap gade Lia wi. Gèt! Gade manman ou veye bouda tèt ou, bouda tèt ou pa kòrèk. Lia! W ap fè m pa wont. Beso. Mwa manmi. Mwa manmi. Mwa. Li konn ban m mwa wi. Mwa. Mwa. Ayo, men pitit mizè m timoun. 5 ans de souffrance. 5 ans. Wi, videyo a vire. Oh, djaz la antre. Videyo a vire. Oh, pou m pa ta fière d'être manmi Lia. Je suis fière, mamacita. So, timoun, mwen panse ke se la mwen mete fen avèk ti videyo a. Lia vin koupe pawòl la. Lia m di w veye bò tèt ou, bò tèt ou pa bon. So, se la mwen mete fen avèk ti videyo a. Pa bliye abòne, pataje chanèl la avèk tout fanmi zanmi w. Mwen di nou sa deja, pral gen bagay sou chanèl la. Pral gen bagay mes amours, abòne, pataje videyo m yo pou mwen rive avèk 10K. N ap sezi wè sa m poko janm rive avèk 10 000 abòne. Dat m ap pale. Hein? So, men pitit nou an. Mwen met yon ti foto pou nou, pou nou wè kòman li te abiye. Ok? Bye! Di bye bye. Bye bye. Bye bye, manman. Ciao. Shit. Men pitit nou an. Men pitit nou an, cheri mwen yo. Kounya mwen ale deja nou wè li a, nou abiye menm jan. So, m pral ba yo kenbe li an. Li ap ban m bo. Nou wè kòman li la, li gen anpil lanmou pou manman l. Li jis rete konsa li bo. Beso a manmi. Mwa. Mwa. Ouf. Ou ap bo m, w ap chire cheve m. Mwa manman. Mwa. Li a. Mwa. Mwa manmi. Ah, ouf, ouf. Pa gaye tèt mwen. Mwa manmi. Mwa. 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 Bon mwa non cheri. Mwa. Manman. Mwa. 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 Men demwazèl la. So mes amours, mwen fè nou enjoy pitit nou. Fiyèl nou. Pral mete l sou kabann li, ok? Yeah. Ey, ey, mwa.